Bonjou, bonswa tout moun, byenveni ankò sou Music Life Production. Nan videyo jodi a, nou pote yon teknik ki vrèman efikas ke ou kapab itilize chak fwa w ap fè miksaj mizik ou. E ou kapab jwenn yon balans ki pafè. Ret branche apre intro. Music Life Productions. Teknik n ap pale w de li jodi a rele Pink Noise. Men si w ta va tradui sa an kreyòl, li ta vle di bri woz. M p ap ba w manti. Li sonnen yon ti jan dwòl pou mwen, ann rele l pink noise. Kisa ki yon pink noise? Pink noise lan se yon bri ki fèt ki gen enèji egal nan yon frekans. Ki fè enjenyè son yo itilize li pou mete nivo frekans chak enstriman nan yon mix. Ban m montre nou sa m vle di an. Ok, avan ke m kòmanse, si ke m ale yon ti jan twò vit, nou ka toujou poze videyo an pou nou kapab retounen nan yon seksyon ke nou bezwen aprann ankò oubyen revize. Ok, pou n derape, sa se yon sesyon ke nan yonn nan mizik mwen, nan premye albòm mwen an, premye son an, premye track lan ki nan albòm nan ki rele Gras, ke mwen te fè. Mwen jis retire vokal yo ladan pou evite strike. M pa gen tan pou m al nan goumen avèk Google pou m di yo se mwen ki te fè mizik bagay. So, m jis retire l sou li. Ok, avan menm nou antre nan sesyon an, nan teknik, pou m montre kòman teknik lan fèt, gen kèk bagay ou sipoze fè nan lojik pou fè si ke ou gen pi bon rezilta. W al nan lojik, fè si ke ou klike nan Logic Pro, epi w ale nan Setting, ou desann nan Advanced. Ou klike Advanced, fè si ke si sa an Enable Complete Features pa on, ou klike sou li. Si l konsa, ou jis klike sou li pou fè si ke ou gen tout Advanced feature ke Logic gen vini avèk yo. Se trè enpòtan. Si nou gade, pa gen anyen mwen fè ladan, e jis balanse mwen balanse adwat agoch sèlman. Tom, premye tom, dezyèm tom nan mitan, twazyèm tom nan adwat, epi overhead cymbal yo, chak pan very hard, goch, adwat agoch. Epi m gen klòch lan avèk floor tom nan, epi m gen tanbou, bass ansanm avèk gita. Bon, m pa fè anyen nan bass lan, bass lan jis rete dwat nan mitan. Epi gita dwat, gita goch. Epi keyboard, de son keyboard, solo avèk sa. Mwen gen sa ki se mikwo m ap pale avèk nou an, ki pa yon pwoblèm. Apre sa, tout lòt bagay ankò se mizik ki nan track lan. Pou nou kapab rantre nan teknik sa, fè si ke chak grenn track sa yo, yo pa pase negatif 6. Rezon k fè m te fè nou fè Advanced Features la on nan, se poutèt sa m pral eksplike nou la kounye a la. Fè si ke w peze kòmand A pou seleksyone tout track yo. Kounye a la w al nan fonksyon. Desann nan, eskize m, desann nan Normalize Region Gain. Lè w klike sou li, li gen 3 seksyon anlè a la nan Effect. Pa pran premye an paske li pral fè tout track lan rive nan mwens 6. Se pa sa w bezwen. Ou bezwen individual track. Ou bezwen chak grenn track pou yo kab rive nan mwens 6. Lè w fenk louvri sa, li pa konsa l ap ye. Paske m te gentan fè sa deja, se sa k fè pa m nan konsa. So, w ap jis chanje sa nan individual. Track, kite peak la jan l ap ye an, pa anniye l, pa peak, pa mete l sou loud, mete l sou peak. Kounye a ou menm w ap chanje sa, w ap mete mwens 6. Epi ou peze return ki se enter. Epi ou apply region. Sa li fè, li pran chak grenn track sa yo, si w ta ap gade nan kick lan, m kwè se yonn nan track mwen gen ki pi fò nan tout track w ap gade la yo. Li p ap depase mwens 6. M ap jwe mizik lan pou nou tande, desann volim nou. Paske mizik la hot, li poko mikse. Mwen wè gen kèk track ki rive nan mwens 3, men se pa yon pwoblèm. M kwè tom yo, depi li pa rive nan yon kote kòmsi k ap plede bleed twòp, kòm lè m di bleed lan k ap plede ki twò fò, repons yo twò fò, nou anfòm. Men fè si ke nou fè sa, jis pou evite domaj pi devan. Paske si nou pa fè gain stage avan nou fè sa, li p ap yon bon teknik pou nou. So, sa vle di, tout track sa yo ta sipoze rive nan mwens 6. Pou nou jwenn sa ki rele pink noise lan, nou jis fè yon nouvo track. Nou pral jis nan icon plus lan, nou jis klike, nou fè yon nouvo track nòmalman. Nou ajoute yon nouvo track nan sesyon an, nou mete l anba oubyen anlè, sa depann de kote ki prefere w. Nou chanje non an pou nou konnen egzakteman kisa sa ye. Pink noise. Mwen twouve gain stage lan pi efektif. lè ke ou pa fè anyen sou stereo. Voye tout track la sou mono. Pou fè sa, jis ale sou main output lan nan mixer a. Pa master an, se main nan. Kote ke w ka mete efè yo. Ou jis, pou kounye a m ap mete sa, m a eksplike poukisa m mete EQ a. Si m al twò vit, w ap poze sa e retounen l pou w wè sa m fè a. Ok. Anba graphic EQ an, ou pral nan utility. Ou desann nan gain. Ou seleksyone gain nan. Ou jis peze gain nan sou mono. Sa vle di l voye tout sesyon ki te stereo sou mono. Ok? Pou m eksplike nou metòd sa, sa ki fè li travay si byen, se paske tout sa ki la, apre 20 K, zòrèy ou pa vrèman tande anyen k ap fèt lan la. M kwè se sèlman chyen ki tande nivo frekans k ap jwe bò la yo. Avè frekans la yo, se loraj oubyen bonm, eksplozyon ki jwe pi ba la yo. Zòrèy ou pa vrèman tande rumble. Lè l kòmanse ap rive pi fò, se lè sa w kòmanse tande yo. E m pral montre nou sa k fè sa pou nou kapab egzamine yo. Avan ke m jwe Pink Noise la pou ou, m ta renmen ke w desann volim nan nan kas ou oubyen nan sistèm w ap jwe l lan, paske pral gen bri. Pou nou kapab jwenn Pink Noise lan, nou jis ale nan Utility ankò. W ale nan Test Oscillator, ou klike mono an, bri an pral fèt. White noise se prèske pink noise men ki diferan. Li jis dwat konsa. Li tankou ba sa w ap gade an la a, nan equalizer. Se pa li ou bezwen. Sa w bezwen se pink noise lan w bezwen. Pink noise lan pa dwat li menm, li kòmanse anlè epi li desann anba. E se li menm ki vrèman pafè pou lè w ap mikse mizik. Sonje ke m te di nou, bas ap toujou pi wo pase eleman k ap jwe la yo. Paske zòrèy ou pi fasil pou tande sa k ap jwe nan yon high frequency ke sa k ap jwe anba a la. Trè enpòtan, chanje l nivo an, mete l sou mwens 6. Paske ou vle lè track la fin rive nan nivo ke ou pral mikse an, pou tout eleman yo rive nan mwens 6. Fè si ke ou fè sa pou ni mizik ni vokal tou. Pou evite pwoblèm, mwen jis retire vokal yo sou sesyon sa a, men se menm metòd la ki aplike pou sa m ap di lan la. Desann volim nou ankò, paske m pral jwe Pink Noise la pou m montre nou kòman li sonnen. Vwala, se konsa Pink Noise la sonnen. Si nou t ap gade ankò vrèman byen, nou wè ke anlè a parèt yon ti jan pi wo pase sa ki la a. Gade l ankò. Rezon k fè sa a, sonje ke m t ap di nou ke zòrèy ou plis tande sa k ap jwe anlè a la ke anba. Ok, m pral demontre nou sa k fè sa ankò. M pral jwe yon sweep pou nou ki pral pase nan tout frekans yo nèt. Swiv egzakteman sa k ap fèt nan EQ an pou nou kapab konprann. Men tout son yo pral tande an pral menm volim. Men gade imaj lan. Sa nou sot wè a, se ke lè m fenk jwe sweep lan, li kòmanse pi wo. E tout tan l ap monte pi wo nan tèm de volim, li kòmanse pi wo la. Men lè l ap rive pi wo nan frekans lan, nan 20 000 yo, li desann. Men volim nan rete menm volim ke w t ap tande li an. Se paske zòrèy ou plis ka tande sa k ap fèt anlè a la ke anba a la. Ok, m ap jwe l ankò one last time pou nou kapab tande l e gade egzakteman sa ki sot fèt la ankò. Ok. Sa ke nou remake, nou wè ke lè mizik la fenk kòmanse bò la yo, oubyen lè son an, m ta di kòmanse fenk bò la yo, se bri sèlman w tande, ki pa vrèman plezan nan zòrèy ou. La, li ankò se yon lòt bri ankò, ki vrèman twò egi pou zòrèy ou. Pou nou kapab mikse avèk pink noise, men kisa pou fè. Ou seleksyone tout track ki nan sesyon an, eksèpte, m p ap manyen sa paske se mikwo m ap pale avèk nou an. Kot channel kote w mete test oscillator a sou li an, w ap kite li a 0. Tout lòt channel ankò ki nan sesyon an sipoze ba nan mwens 60. M ap fè yon kanpe pale, m ap jis eksplike nou sa m pral fè a. Epi pou nou kapab swiv nou menm, pou nou kapab konprann egzakteman sa k ap fèt lan la. Fè si ke test oscillator a nan level lan genyen mwens 6, paske se lè sa w vle tout mizik k ap jwe ansanm yo rive nan mwens 6 lan la. Si l pi wo, li pral bay enjenyè son an k ap pral mikse, k ap, e pa mikse ankò, k ap master a pwoblèm pou l jwenn yon track ki pi wo pou ou nan finisman master a. Sa vle di vrèman enpòtan lè w ap voye mizik ba yon moun, mwens 6. Ok, pou nou derape, sa m ap fè, se ke m pral monte chak grenn bagay endistenkteman anba pink noise lan, jis lè m ka kòmanse tande yo, depi m kòmanse tande l li twò fò, m desann li jis pou m fè si ke li pa depase EQ pink noise k ap jwe an. Depi w kòmanse tande son an anba pink noise lan, rale l desann jis pou l kapab kòmsi pou maryaj la fèt ansanm. Ban m demontre nou egzakteman sa m ap fè a la. Ou gen pou fè sa pou tout track yo nèt. Pou evite tan, pou evite videyo sa pou l pa twò long, m ap jis fè fast forward li pou nou kapab, men se menm bagay la m ap fè. Fè si ke ou pa depase volim pink noise lan. Bon, pou kounye a, mwen kwè m fini. An nou tande egzakteman. That was long. Sa m rayi avèk bagay sa, lè w ap fè li, pran yon bon bout tan, zòrèy ou vin fatige paske se yon bri k ap fèt nan zòrèy, sa k fè ou toujou fè l desann li yon ti jan ba nan yon nivo ke w kapab, zòrèy ou kapab akseptab ansanm avèk li. Fè si ke w tande enstriman yo tou wi lè w ap fè li an. Epi jan nou te di w talè an, ou pa vle pou zòrèy ou vin sitèlman ap fatige a bagay sa. Paske aprè yon bon bout tan, zòrèy ou done. So, chak grenn mwen fè, mwen mute li, m fè si m move, m ale sou yon lòt, epi m pran yon lòt, jis pou m ka fè sa. An nou tande egzakteman kòman balans lan fèt kounye a. Tout sa se sou mono. M poko menm mikse track, poko gen okenn plugin sou anyen la. Poko gen anyen sou anyen, e m pa fè okenn miksaj vrèman. Jiskaprezan, bass la ap fè bri, kick lan poko nòmal, poko mikse, tom poko mikse, tanbou poko mikse, men yo, ou ka tande tout bagay clean, tankou nan nivo kote ke pa gen anyen ki manke. Tout bagay anfòm la. An nou retire l sou mono, n ap voye l sou stereo. Epi kounye a, jis pou tande diferans lan. Ok, an nou gade EQ a kounye a, pou wè sa n t ap di an. EQ a sipoze konsa. Li pa sipoze kòmsi lage yon gwo pik, la desann, epi la gwo, epi dega. M ap jwe l pou nou, pou n tande l. Li sipoze prèske menm jan an konsa. Èske nou wè l? Rès bagay yo, m ap montre nou egzakteman kòman pou nou jere tout sesyon an pou l rive nan mwens 6. Pou kounya, pa okipe w de sa k ap fèt nan la. Paske ou still gen pou gwoup batri a ansanm. M pa renmen gwoup kick la ansanm avè batri a tout tan. Sa depan de ki sesyon ki nan men m nan. M gwoup drum yo ansanm, m seleksyone tout drum nan. Epi mwen right click, m al la a. Epi mwen rele sa drum. Epi kounye a ban dèyè a ki se klòch, m rele yo klòch, floor tom avèk tanbou, mwen rele yo pèkisyon. Si m gen 2 tanbou, m ap fè menm bagay la. M kwè toule 2 tanbou yo te nan menm track lan, te vrè gentan bon jan balanse, so li pa yon pwoblèm. Kounye a n ap rele sa a, bon, kòm se Ayisyen nou ye, n ap rele l ban dèyè oubyen pèk, pèkisyon. Epi bas kite l an repo, gita yo nou gwoup yo ansanm. Epi nou rele GTS. GTS. Keyboard, sa depan de konbyen keyboard ou gen. Gen keyboard k ap fè akonpayman, gen keyboard k ap fè solo. M pa renmen fè solo gwoup yo ansanm avèk keyboard. Men pou sake of time, m ap jis fè sa, n ap rele sa yo keyboard. Paske sa k ap fè akonpayman an, m ta renmen rele yo aux. Epi lòt yo, mwen jis rele yo keyboard. Men pou kounya, n ap rele yo keys. Keys. Lè konsa, lè w fè sesyon konsa, tout bagay yo vin, ou gon sesyon ki pi clean pou travay ansanm avèk li. So, nan ka kite sa yo pou, kòman m ta di sa? Si w gen efè, bagay sa yo, bon, pou sake sesyon sa, m ap rele yo, kòman m ta rele yo? An nou rele yo fills. Fills. Fills lan gen loop lan ladan, oubyen fills loop. Loop. Kounya la, m gon sesyon kote ke m ka aranje tout sa yo jan m vle. Ou konprann? So, m pa bezwen track sa ankò. But, se jis pou m montre nou egzakteman kòman sa vrèman bon lè w ap fè miksaj yon mizik. Tande byen pou wè. Track sa, sesyon sa pa pou miksaj, se jis pou m montre nou egzakteman kòman nou fè pink noise lan. Se konsa nou fè l. Men si kounya ke nou gen pou nou ta va fè miksaj, pou nou ta va desann sa pou l rive a mwens 6, sa m abitye fè mwen menm, nan sans sa, m al nan stereo out lan, m al nan bus, usually, m al nan dènye an, epi mwen rele l mix bus. Kounya la, sa m pral fè nan mix bus lan la, m jis ajiste volim nan pou l rive a mwens 6. Sa k fè l konsa tou, gen bagay k ap pik, tankou nan woulman yo, M poko gen konpresè, m poko gen anyen sou li. E jis track la konsa k ap jwe. Sa vle di jis m ap montre nou yon demonstrasyon kòman nou ke te ka jere sa k ap pik yo, k ap monte ki twò wo. Men lè yo fin gen konpresè nan yo, yo fin clean, yo byen netwaye, ou p ap gen twòp jump sa ou wè k ap plede jump chak tan l rive. Men la ou ka tande track lan vrèman clean. Gita yo nòmal. M poko menm mete EQ. Balans mwen nòmal. Epi kounye a si m ta va voye l sou mono ankò, volim nan pa desann. Oh, sorry. Sèl sa w tande se imaj lan ki louvri lè m voye l sou stereo. Epi lè m voye l sou mono, tout bagay vin antre nan mitan. Tande byen pou n wè. Ok, se m te vle montre nou sa. Fè si ke lè w ap mikse tou, yon ti tip, mikse, kòmanse mikse sou mono pou tout bagay kapab sonnen byen. Epi lè kounye a ou prèske fini avèk miksaj, ou imaj, bagay sa yo, epi voye li sou stereo, w ap wè yon gwo diferans. Pran sa a kòm yon abitid. Pa bliye, avan ke nou fè sesyon yo, avan ke nou rantre nan miksaj, kòmanse mete plugin sou track yo, epi nou kòmanse ap fè tout bagay, fè si ke track nou pa pik. Fè si pa gen bri k ap fèt nan track la. Epi, lè nou fini, nou gwoup yo. Nou ka voye tès a solè a sou li. Sonje ke fè l avèk pink noise, pa white noise. Epi, mete sa sou mwens 6, jis pou nou kapab gen yon pi bon rezilta. Oubyen ou ka kite l sou mwens 12 tou, sa depan de ou menm. Men mwens 6, m twouve mwens 6 lan vrèman efektif pou mwen. Epi, mwen kòmanse mix mwen nòmalman, m sipoze gen yon mix ki clean. Se yon metòd ke m itilize anpil, sa depan de ki track ki nan men m. Men pi fò track mwen gen nan men m, m fè sa avèk yo, men m toujou jwenn bon rezilta. Men fò w fè si ke ou gain stage avan. Sa se yon lòt miksaj m ap fè pou mizik sa. Si ou menm ou bezwen al tande albòm mwen ki gen mizik sa yo ke mwen te fè, ke mwen mikse, mwen master, ou ka tcheke non mwen ki se Peter Michel Joseph sou Google oubyen YouTube tou, paske mizik yo sou YouTube. Epi albòm nan rele Gras, w ap wè an mizik yo ke mwen mikse, master deja. Premye albòm mwen ki te soti an 2018. Bon, m gen 2 albòm. M gen lòt mizik mwen fè avè lòt moun tou, si nou bezwen tcheke travay ke mwen fè. Sonje, mikse avèk yon pink noise se yonn nan zouti ou kapab itilize pou kapab pote yon bon jijman nan miksaj ou. Sonje byen ke li enpòtan pou fè zòrèy ou konfyans. Si w itilize yon pink noise sou yon mix, ou reyalize ke se pa son w ap chèche an sa, retounen nan miksaj lan, chèche egzakteman sa w bezwen ranje an, ranje li. Pink noise pa ranje miksaj pou ou. Li jis ba w yon vizyèl kòman EQ oubyen m ta di frekans lan ta sipoze ye. Sonje, fè zòrèy ou konfyans, fè je w konfyans tou. Si l pa sonnen byen, then li pa bon. Li fè sans pou w itilize yon mizik ke ou konnen, ke w renmen, ki sonnen byen pou yon referans. Si w twouve sa ke mwen pote ba ou yo se bagay ki vrèman enfòmatif, ki vrèman ede w, ou kapab kite yon kòmantè anba, fè m konnen egzakteman kòman bagay yo ye pou ou avèk videyo n ap pote yo. Epi, pataje videyo a tou avèk yon moun ou konnen k ap bezwen l. Se te Peter avèk Music Life. A la pwochèn. Music Life.